moun, bonjou entènèt, sa pral depann de lè wap gade videyo sa. Jodi a la nou gon gwo atis nou pral prezante nou la. Men, jistavan, m ta vle pou nou pataje videyo a pou plis, pou nou ka ede l grandi tou. Atis la, e konbyen tan ou gen depi wap fè pent? Monchè, se yon bagay enkwayab. Paske nou menm n ap fè penti depi ke nou a laj de 4, 5 an. Se yon bagay ki andedan nou. Depi nan klas primè n ap fè penti e jiska mentenan se avè l n ap viv. Waw ok atis la e ki kote ou rete menm? Bon e mwen ap viv nan nò, nan nò peyi a, Ayiti pou moun ki pat konnen e kap swiv chanèl mwen an ou pa rapò tout sa ke m lage ki potko konnen kote map viv. Mwen m se atis Guito Pierre Louis e non m se Guito e sinyati an se Pierre Louis e nou menm nap viv nan nò e nan nò peyi a e nou abite Vètyè. Wi e atis la ankò pou konbyen moun ou travay nan vil nan nò a? Bon e nan nò a nou travay anpil nou travay pou anpil moun e bon jan ou di kesyon an pou konbyen moun nou tèlman travay pou anpil moun nou ka nou ka pa ka kapte non tout moun yo men nou genyen kèlke non nou kapab site tankou nou travay pou Weme Blòk Weme Blòk ki genyen e konpayi li ki se Odikap nou travay pou Weme Blòk epi nou travay pou plizyè lòt moun lavil ankò. Men misye m pat ka pa site l, nou genyen Bèli, nou gen Bèli.